mesye, byenveni a Zeno Bar and Grill. Pa gen lòt kote pou ye depi w Sendomeng, se pi bèl ti kote deklase ki bèl anpil. Yè swa nou te fè grann ouvèti nou, se te bagay ki eksepsyonèl, bagay tèt chaje nèt. Fè gen yon bon sèvis a la kliyantèl, yon bon ti anbyans, yon bon ti anviwònman, sa vle di depi w Sendomeng, pa gen lòt kote pou w vin pase tan w, pou pran yon bon ti bwason, pou pran yon bon manje ke Zeno Bar and Grill. M pa konn pou nou men menm depi m Sendomeng se la m prale. Sa vle di yè m te la ansanm avèk yo e m ap rete kounye la. Sèvis lan te bon, staff lan motive, a nou ka wè l deja, bèl anbyans, bèl bagay, byen clean, byen pwòp. Alò, pa pèdi tan nou, depi n Sendomeng, se yon sèl kote pou n rive nou, se Zeno Bar and Grill. Pa gen 2, pa gen 3. Ou pa janm plenn ke lè w ka kwaze m la, paske se la m toujou ye mwen menm. La se lakay mwen l ye, sa vle di depi w bezwen jwenn Yves, Zeno Bar and Grill li ye. Bon, kòm m te gentan di nou deja, se yon sèl kote li ye, pa gen 2, pa gen 3. Se Zeno Bar and Grill. Li lokalize se nan Avenue George Washington, nimewo 51, lokal 102, Ciudad Santo Domingo, Malecon. Pa gen 2, pa gen 3, Zeno Bar and Grill. M ap tann nou, see you guys soon.